Chèf Leta ayisyen an, Ekselans Michel Joseph Martelly, rann li sou Channmas la nan blòk kote elèv lekòl yo kanpe ap tann bis Dignité yo pou pale ak yo sou jefò l ap fè pou bay ledikasyon gratis pandan li egzòte yo pou rete lekòl epi pwofite pwogram lekòl ak bis gratis la. Chèf Leta fè yo konnen li konsyan kantite bis la minim, l ap travay pou li wè kòman li ka ogmante efektif la pou yo ka rive mennen tout pitit peyi a lekòl. Elèv sa yo pa sispann remèsye chèf Leta pou vizit sipèvizyon an, yo pwofite raple Ekselans lan lanmou yo gen pou li. Prezidan Martelly pwomèt yo li pral travay pou wè kòman yo ka rive mete klimatizè nan bis yo yon fason pou rann yo pi konfòtab.